Sa vin fè Shabba parèt nyè. Tankou Franco te di, nou te di sa talè a backstage. E pa konsa yo di, Backstage. Nou te di l atè. Atè, yeah. Franco nou di te fè konnen ke Shabba p ap janm jwenn yon bon fanm. Wi. Lè l pran w, li kite avè w, ou pa fè mizik sou li. Non, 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 m pa dakò, m pa dakò. Non, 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 lè m di bon, lè m di bon fanm, lè m di bon fanm. Èske w pa konn kantite fanm ki still ap tann misye tou? Ban m eksplike w. Yo gen dwa ap tann li tou. Yo gen dwa ap tann li. Aprè deklarasyon l fè a, fè mizik sou manman pitit ou. Ou pa panse moun sa yo ap pran rekil? Lè w di konsa kot madan Shabba epi moun ap reponn. La l tèl bagay. Èske w konprann? Nou mèt lage l. So, sa vrèman se sa m pral di misye stipid anpil. Li pa wè madan Shabba la l plimen. Ok. Sa vle di, fi k ap tann li yo, gen dwa di, si madan Shabba m kite l, li gen dwa fè moun pou mwen. Youn nan bagay, Delò, ou konn youn nan bagay ki deranje m plis, ou konn youn nan bagay ki deranje m plis menn, se paske menm mizisyen konpa dirèk yo, mesye ki t ap plenyen de sa ke, avèk jan yo fè l de nos jours kòmsi rabòday, ki stil ap di de bagay negatif sou medam yo. Epi ou pral wè se Shabba, kòm yon atis konpa, youn nan nèg ki fè non l. Mwen menm jan m te di l, Shabba se patnè m. Youn nan nèg ki fè non l jodi a menn, pou w ap itilize menm slogan rabòday pou w ap di w pa wè madanm ou non, l al kisa? Pandansetan, fi a gen timoun pou ou, fi a anndan, fi a nan bal la. Bal la. Wi, e timoun yo ap gade bal la tou. Fi a nan bal la. Timoun yo ap gade live la tou. Y ap gade live la, yo konn manman yo la, yo pa janm konnen yo gen manman yo. E m pral di w yon bagay, youn nan bagay pou w konnen Delò. Se menm men k ap bat bravo pou ou a, se menm men k ap di viv la, se li menm ki pral di aba a. Of course, se konsa l toujou ye. W ap gade ke jan moun yo te kontan pandan Shabba ap di l pa wè madanm ni non pou tout moun yo ap reponn pou y ap di l. Se moman efori a. Se moman an. Pou yo reyalize. Enben se aprè sa tou, ban m di w Franco, aprè sa tou ou pral wè ke lè fi a avèk tout nèg la, pou tout moun yo ap rele anmwe, voye Shabba ale, voye Shabba ale. Ok, men sa vle di ou pral panse ke moun yo nan Li te vrèman anbarasan. Yeah man. Ou konprann? Moun yo pral panse ke Shabba pral panse ke moun yo pou li. Pandansetan, se menm yo menm tou ki pral di, ki dezòd sa ke misye ap fè la a? Pou pral vin rete nan bal. Hey, ou ka anime, men anime avèk yon lòt bagay. Avèk yon lòt bagay. Jodi a, yon djaz ki nan konpetisyon ansanm avè w, ou monte, ou antre ladan l, kisa w al fè, sou kiyès w al voye toya? Sou ex madanm ou. Sou ex madanm ou. Yeah, sou ex madanm ou, se si w gen pitit ansanm avè l, madanm ou nan bal la tou, man. Bon, e mwen m kapab wè prestasyon Shabba a, pèfòmans Shabba a, e m kont li a 100 pou 100. Paske pafwa atis yo, yo itilize moman an, sa k ap pase a pou yo kapab kòmsi remonte e kòmsi remonte yo e devan fanatik yo. Paske li gentan konnen ke sa se yon zen ke l ye. E pandan bal la ap fèt la, depi l di sa, tout fanatik pral rele anmwe, pral di whatever sa l ye, epi ki pou, ki pou, yo pral koupe ti bout videyo pou yo poste wi, ki pou pote echofman an pandan bal la ap fèt la. Kounye misye di konsa, èske n dakò pou Shabba okipe pitit li? Tout moun pral rele anmwe, wi. So, ki vle di ke pafwa nèg la pran yon moman li itilize l nan sans negatif san ke li pa rann kont sa ke l fè a li anòmal. E paske kisa yon atis ye? Yon atis se yon egzanp ke l ye, but pafwa nou pran kòm se tit sa ke nou genyen an li menm e anfas e piblik lan, nou itilize l yon lòt jan e li menm pandan bal la anmwey wi, estrateji an pou ou menm ou panse l bon, but lòt zye moun, zye pwofesyonèl, zòrèy pwofesyonèl k ap gade, y ap wè sa ke w fè, aksyon ke w fè a e li pa fè sans. Sa k fin pase an la ant ou menm avèk madanm ou, li ta plis rete kote ou rete kalm. You move on, ou kontinye avèk afè mizik ou, but lè w pran l ou itilize l pou fè l pase kòmsi pou pase bèl, pou mwen menm m wè li pa t fè sans jan ke misye t ap aji nan bal la. Kot madan Shabba? Èske n dakò pou Shabba peye bil se si pitit li? Yo rele m ay pou m peye kay. Non, pou mwen menm, li pa fè sans ditou pou mwen menm. Bon, Mwen panse tou, m pa, nèg ki bò ye? Misye nèg Akayè. Nèg Okap yo papa, yo bay pwoblèm wi. Nèg Akayè men papa. Binayis pi pre Okap pase m. Nèg Okap yo mesye. E, n ap wè, Kreyòl la te fè yon mizik ki rele Cheri m geri. Jiska m gen enpresyon Shabba p ap janm geri. Misye p ap janm geri paske se yon jalouzi ki fè Shabba al fè sa la. Kareman monchè. Se yon jalouzi wi men. Sa vle di fò w ka metrize jalouzi a tou mesye. Se vre ke yo poko janm jwenn medikaman pou li non. Mesye, èske nou wè, èske nou pa wè ke Shabba vin pèdi anpil pwa? Oh, misye pèdi pwa, sa vle di. M ap gade, m ap gade, nou pral pase videyo a la, n ap wè sa ke m ap di an. Pafwa, gon bagay k ap travèse yon moun, Pale avè m, Minai, ou pèdi moun deja? Oh, e bagay sa rive m deja, monchè. E pa vre. Oh, m moute machin avèk sèvyèt sou mwen pandan ke m konn. Bon, medam, mesye, nou pral tande Minais. Rakonte listwa Minais, rakonte listwa Shabba. Si ou pase deja, ou konn fò n ta mete m sou yon ti chèz ba, sou yon ti chèz ba, epi mwen pou m ap rakonte nou. Sa k ap pase Shabba a la, nou kapab wè l. Gen bagay k ap travèse yon moun, li poko over it. Li poko kòmsi bliye l lan. Epi li moutre yo ke, you know what, this is it. Paske nou pa konnen misye. Misye se yon mizisyen, li gen mikwo nan men l, li gen tanbou l nan men l, li gen djaz li nan men l. Li di sa yè swa, li di se li ki sipèsta. Wi, wi, definitivman, e an sans de pèfòmans, lè Shabba sou stage, se la ke li santi li gen fòs la. E trust me, mesye, Shabba, nou tout la se gason. Sa k rive a, Shabba gen dwa kouche sou kabann li la epi l ap panse over and over, e li gen dwa nenpòt gen 3 boutèy tafya. E gen moun k ap di konsa ke tafya e pèlen li ye, se bouzen li ye, certes, but nou pa konnen, jan ke nou toujou pale nan, jan nou di a backstage, atè, nou pa konn sa ki anndan fwaye moun yo, de sa ke yo t ap viv, jan ke yo t ap aji, èske Shabba te wrong nan relasyon an, oubyen fi an te wrong nan relasyon an, oubyen se sa k soti an la ki moutre fi a se yon pèlen li ye, se yon bouzen li ye, oubyen sa k soti an la ki di a, Shabba te gen dwa mal ap, t ap mal jere fanm nan. Bagay sa yo, kòmsi se imen ke nou ye, nou konnen nenpòt bagay nan relasyon an kapab ba n frap. Yon nèg gen dwa panse gwosè ponyèt ou an la, ou gen gwo pòtray, lè fini, ou pran frap nan relasyon, vin tankou yon ti bebe. Menm jan pou yon fanm tou, gen dwa panse se yon tèt tègèdèk ou se yon limena, epi ou pran frap ki mete w atè. Se sa ke l ye. Youn nan bagay tou, man, flannè sa ki avèk madanm Shabba, misye se pa yon atis li ye, misye pa yon animatè. Ki mòd polemik sa Shabba ap chache pou l fè avèk misye la? Pou l fè avèk misye la. Se yon polemik ki san sans. W ap di se ou ki gen mikwo nan men w, se ou ki sipèsta. Antanke sipèsta, misye ap rann nèg la vin yon sipèsta tou. W ap rann misye sipèsta, man. M ta byen renmen konn kiyès misye ye li menm. Oh, ou pa wè misye kanpe an flannè nan bal? Avè dam nan. M te wè videyo a. Kounye a kiyès ki blaze? Shabba k blaze. Shabba k blaze. Dayè yo pa t konn misye. Ou just ap fè. Mesye, kounye a pou nèg la li k rete nenpòt nèg li pase pran madanm ou sipèsta. Alèz monchè, mwen menm ki vin la, mwen menm ki la m bon son an la, m pral fè l. Sipèsta pa anyen non. M pral fè l. Bon, mwen regrèt m te sipèsta monchè. Mwen regrèt m te sipèsta. Ou menm ou fè kò? Mwen regrèt m te sipèsta monchè. Sa k fè sa? Bon, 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 nèg ap pick up madanm sipèsta konsa. Delò, Delò, bon, m pa sipèsta. Èske gen madanm sipèsta nan bouk la? Monchè, m poko konnen non. Fè m konnen, m pral sipèsta. Ou pral takeover l. Frankology son sipèsta li ye, Frankology son sipèsta, ou pral atake. Nonm nan gwoup la ansanm avè l, m p ap fè l sa. Kisa, sa k pase, sa ki la? Li t ap pran madanm ou kòm son sipèsta.